Ou menm ki nan mari moun, jodi a la, m vin di w, repanti, konvèti. Ou menm k ap sèvi sous dlo, amen. Ou menm k ap fè sa k pa sa. Ou menm ki nan kidnapin, jodi a la, m vin di w ke Kris bezwen w, Kris ap rele w. Hello! Sèvant Bondye beni w. Eskize m, ou ka akòde m yon minit nan moman w silvouplè? Sa p ap deranje w. Eskize m, bonswa. Salut, monsieur. Non pa m se Pastè Luckson. Non pa m se Ketia. Kòman? Ketia. Ketia. Eskize m wi sè Ketia, m pa konnen ke si w gentan asepte Jezi Kris kòm sovè pèsonèl ou deja. Ke si w fè lapè avèk Kris deja? Non. Oh, franchman, sa w ap tann toujou? M poko prè. Waw, ou poko prè, men lè ke w ap prè a vrèman, li ka menm tou, li ka twò byento, li ka twò ta pou ou. Men se sa p ap pran twò lontan. Ou pa ta vle tou asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou la? Jodi a. Poukisa ou nan plas sa yo osinon ke ou gen ti mennaj, ou gen mari moun nan men w, sa k pase? M gen mennaj. Jan w mal pou reponn la, piga ou mari moun ou gen nan men w. Non, m pa gen mari moun nan men m. Anben, m konnen ke si w pa gen mari moun nan men w, trè byento ou kapab konvèti nan apre ke ou kapab fè, ou kapab marye, tout sa w ap ladan l. Lòt, m ap fè l lòt, m ap fè l yon lòt fwa, men m p ap fè l jodi a. M p ap fòse w, men se pou desizyon pa w, m konnen w ap fè l avèk pwòp volonte w. M p ap fòse w pou fè sa ke, pou w fè yon bagay ke ou pa ta vle fè. Ok? Men, bon. Bon, m di w, ou pa konnen ke, ant ou ap mache, ou pa konnen ke ki kote, ou pa konnen ke ki bò lanmò kapab kwaze w, paske n ap viv nan yon peyi tèt cho, talè ou sa tande bandi lage, vòlè lage bagay sa yo. Sa k pou di w ke, bon, m di w, ou pa ka pase yon mizè sou latè a, sa pou rive nan syèl la pou rive nan syèl la pou al pase yon lòt mizè ankò, sa w panse? Paske, imajine w, w ap kou, ou la, w ap kouri devan bandi, ou pa ka mache, w ap kache anndan kay mezi jounen. Men sa ke w paske si w ta pran Jezi kòm sovè pèsonèl ou, Jezi ap pwoteje w de tout fason, l ap epanye w de tout malè. M pa gen rad pou m al legliz la. Pa konnen ke ki kote ke lanmò kapab pase pran w, bagay sa yo, paske pa ka pase yon mizè sou tè a, epi tou lè ou vin nan syèl ankò pou al pase yon mizè pou menm, pou menm ke, pou ke ou fin pase ou vin ou nan lanfè sou tè a, lè ou vin nan syèl la ankò pou al nan lòt lanfè. Sa w panse ke si w ta aksepte Kris kòm sovè pèsonèl ou depi jodi a? Bon. Yo, ok, m ap fè sa wi. Bon, m panse Mezanmi, le roi de gloire, Papa nou ki nan syèl la, nou beni non w nan moman sa, nou egzalte non w, Letènèl Dye Toupisan. M ap poze, m ap prezante jèn fi sa devan w, Letènèl dèzamò de glwa, Senyè. Depi jodi a, Senyè Dye Toupisan m nan, m remèt li nan men w, Letènèl dèzamò de glwa, Senyè. Amen, m pa kapab. Talè. E, ok, frape tèt mwen konsa, m pa nan bagay sa non. Cheri, rete an pè. Non, frape tèt mwen twò fò. Li gentan fè Non, tèt fè mal pa dous.